Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Avan ke nou bay tit videyo a, n ap pran yon ti tan pou nou salye chak fan Choroken nou yo. Nou di ou mèsi paske ou abòne ansanm avè nou. Nou di ou mèsi paske ou pataje videyo nou yo nan tout gwoup, gwoup WhatsApp, ou anonse zanmi ou, sa fè nou plezi anpil anpil. Si se pa te prezans ou, nou pa t ap prezan. Si pa t prezans ou, se pa te sipò ou, Choroken pa t ap egziste. Se sa k fè nou fè tout sa k depan de nou pou nou kapab sèvi w. Jodi a nou vini ak yon sijè ki se la lutte contre les violences faites aux femmes, aux femmes et filles. Sa vle di se vrèman enpòtan si aktyèlman pandan ke m ap pale ansanm avè w la, w ap wè patou dan le mond w ap wè i gen anpil vyolans ki fèt sou fanm ak timoun. Anpil vyòl ki fèt sou moun sa yo. Nou te wè l nesesè jodi a pou nou ka fè yon ti kout pale nan Choroken, paske platfòm sa li menm li la pou edike w, li la pou fòme w, e li la pou li ka ba w bon ti konsèy, pou li pale w bon ti konsèy nan relasyon yo, kòman ou dwe konpòte. Se sa k fè jodi a nou vini, paske fi, fanm an jeneral, an bon kreyòl, se yon bagay ki gen anpil enpòtans. Sa fè nou di w bay ekout ou, chita pou w kapab tande. M panse ke videyo sa trè, trè, trè enstriktiv. Chita pou w kapab tande nou. Nan yon relasyon, pa egzanp, ou ka wè gen anpil vyolans ki fèt sou medam yo. Pa egzanp, aktyèlman la, i gen diferan tip de vyolans ki fèt sou medam yo. Nan plizyè tip ki gen yo, nou ka site kèk nan yo. Tip de vyolans. Pa egzanp, vyolans domèstik se yonn nan tip de vyolans yo. Vyolans seksyèl. Vyolans sikolojik, sa vle di se plizyè tip de vyolans ke m ap site yo. Vyolans konjigal, feminisid, se tip de vyolans sa yo. Men jodi a, nou pral pale de vyolans konjigal. Dèfwa, ou konn wè, ou gen yon moun ou nan yon relasyon ansanm avè l. Nan menm moman kote ou antame relasyon an ansanm avè moun nan, li gen seri de bagay, etandone ke ou menm, de moun rankontre, yo kè yonn bat pou lòt, sa vle di, premye bagay ou gen pou fè kòm eleman de fòmasyon de chèche, sa vle di yon moun ke w renmen, li ta sipoze yon moun ke w konnen, yon ansanm denfòmasyon ou kapab al chèche de moun sa, pou konnen kiyès moun sa ye, ou pa al rantre nan yon relasyon ak yon moun ke w pa konnen, apre se lè w fin antrave ou pral di si w te konnen. Dèfwa nou renmen nenpòt kòman, nenpòt kijan. Sa vle di relasyon yo. Sa vle di pou nou ka evite tip de vyolans sa yo, lòske w gen yon moun ou kwaze ansanm avè l, ou dwe fè tout sa k depan de ou pou konnen ak ki tip de moun ke w annafè. Lòske w konnen ak ki tip de moun ke w annafè, lè sa ou ka kòmanse ap pale de renmen. Dèfwa nou pa menm konnen moun nan an pent, an penti. Ou gentan ap rele moun nan papi, bou, sa vle di, gen seri de tèm ke nou itilize, nou pa menm konn, kote w konnen moun sa w ap bay, se de w ap ancheri la. Sa vle di fò nou fè trè atansyon paske gen yon ansanm de eleman de enfòmasyon lòske w gen yon moun ke kè w bat pou li pou w mennen. Nan tan lontan, nou wè nou te konnen gen moun ki te konn esplike m kòman sa te konn fè nan tan lontan. Lòske ou menm ou la ka paran w, chak moun nou te leve nan bitasyon kote nou te leve a, w ap wè si demwazèl la te, yonn nan yo gon yon jèn demwazèl k ap leve, lòt la gon jèn jènjan. Sa vle di se paran ki ale, k al fè demand lan pou demwazèl la. Dèfwa, se san konsantman, san konsantman lè de moun ki renmen yo. Sa vle di, yo fè l san konsantman yo. Men gen anpil moun ki ale odela, yo di ke sa se yon bagay ki bon, m pa menm renmen moun nan, menm m pa menm konnen moun nan, se pa menm konsantman m yo chwazi moun pou mwen. Tankou si toutfwa nan fè yon ti analiz odela, w ap wè vrèman, paran yo konn chache yon moun, yo chache konnen, yo wè konpòteman moun sa te gen nan zòn nan, kòman l te konn konpòte, kisa li konn fè, kisa l renmen fè. Si moun sa gen yon defo, li gen yon mès, w ap wè, y ap toujou pa vle moun sa nan ras yo. Pa egzanp, yo toujou ap konseye timoun yo pou yo pa janm al rantre nan ras vòlè. Se pa de sijè sa ke n ap pale, n ap pale de vyolans sou fanm ak tifi. Lòske ou rantre nan relasyon ansanm avè moun nan, lòske ou chwazi chèche yon ansanm de eleman enfòmasyon, w ap wè se yon bagay k ap bon pou ou. Pou pa al gade lè w vin rive depi devan nan relasyon sa w pral gade, se yon moun ki pral tonbe leve men sou ou. Defwa w pral wè se yon moun ki pa gen respè pou ou. Si toutfwa ou remake sa, se pou toujou bat pou fè an sòt ke yon moun ki pa gen respè pou ou, ou pa sipoze al rantre pou w ap konstwi relasyon avèk yon moun ki pa respekte w. Sa vle di gen seri de bagay, w ap wè gen seri de konpòteman madanm marye genyen, fiyèt genyen, lòske n ap antame yon relasyon, yo fè di mal aprè. Sa vle di, lòske moun nan apèn n ap antame relasyon an, li gen seri de konpòteman nou wè moun sa genyen, ou sipoze stope jan de konpòteman sa, paske ou sipoze kesyone jan de konpòteman sa. Paske ou pa sipoze avanse nan yon relasyon ki pi devan ki pral detwi vi ou. Paske w ap gade aktyèlman la, gen anpil ka de vyolasyon mòtèlman ki ap repete plizyè fwa nan peyi Dayiti. W ap wè gen anpil jèn timoun, lòske y ap renmen an kachèt, yo gen se de relasyon ke yo fè an kachèt, paran pa konnen. Sa vle di w ap wè, moun sa gen yon minimòm de respè ke l pa genyen pou ou. Dayè, nan relasyon yo, gen seri de bagay yo ap fè an sekrè ke paran pa konnen. Sa vle di ki ka koz pwoblèm pi devan pou ou. Sa vle di w ap wè dèfwa timoun yo renmen an kachèt paran yo pa konnen. Dèfwa konn se fòt paran, konpòtman paran an genyen anvè timoun sa. Sa vle di i pa bay gou pi vin devan epi di ke gon moun k ap pale ansanm avè l. Enben, i pi bon lè w gon moun k ap pale ansanm avè w, paran w okouran. Lè moun sa premye rive lakay la, l ap wè konpòteman moun sa, paran w genyen. Sa vle di si l te genyen nan tèt li pou l te fè w yon bagay, pou l te aji ansanm avè w mal, si moun sa gen yon defo dèfwa, se yon moun ki bat fanm anpil, sa vle di ou, lòske yo wè ki konpòteman paran w mete l chita, li esplike de A a Z, li wè ki konpòteman paran w genyen. Se pa lòske moun nan vini ansanm avè w moun lakay la, ou gentan pran moun nan kòm zanmi, paran. Pran sa kòm leson, m ap ban nou ti nòt sa. Lòske w gen yon moun, yon jèn gason, k ap koutize yon jèn fi lakay ou, sa vle di, ou sipoze gen limit anvè jèn gason sa. Ou pa sipoze dèfwa ou nan tout sòs lè li vini ou nan griyen dan ansanm avè l. Lòske w gen yon moun, yon etranje ki rantre lakay ou, ou sipoze pran pozisyon pou ap obsève. Ki jan de moun moun sa ye? Èske m ka livre pitit fi m nan, yon pitit ke m fin envesti yon pakèt lajan ladan, èske m ka lage l nan men yon vakabon de twa jou epi pou l tiye l ba ou? Sa vle di fò nou fè trè atansyon lòske yo wè paran w se yon moun ki gen yon sans de responsablite, l ap gen seri de bagay li gen nan tèt li, li p ap ka fè w. E lòske ou menm ou ta vle antame relasyon sa, ou sipoze mete paran w okouran, ou sipoze fè yon ansanm de analiz, Ki jan de moun moun sa ye? Ki konpòteman ke l genyen? Èske moun sa ka ale odela ansanm avè w? Sa vle di gen se de kesyon pou kapab kesyone tèt ou. Gen se de kesyon pou poze avan ke ou menm ou rantre. Yon pakèt bagay ki bande zye nou epi nou rele l renmen. E sa k rele renmen an reyalite, gen yon pakèt ansanm de eleman ki fè y. Se pa sèlman ou rete konsa w di, m chwazi, m renmen. Epi w tonbe, yonn ap ancheri lòt, epi nou fè tout bagay. Se pa konsa. Lòske w gen yon moun, ou renmen, cho kè li menm li wè bagay yo yon lòt fason. Lòske w gen yon moun ou renmen, ou sipoze mennen yon ansanm de ankèt. Moun sa ou wè la, fason ke yo abiye. Sa vle di, m pral di w byen, san ipokrizi, chwa ke li mennen la pou l devwale tout sekrè ke w pap tande lòt kote ke sou platfòm sa. E gen seri de bagay lè w fenk renmen ak moun nan ki vrèman parèt o zye. Men pwofondman gen seri de bagay fò w ta kesyone. Tankou w ap gade bote, w ap gade bote fizik la ki konte. Men lè w ap byen gade, moun nan ap gade a leksteryè ou se yon bèl moun, ou konn abiye, l ap felisite w pou sa. Men, nan pratik la, èske moun sa ou di w renmen, w ap mache tout jounen an, ou pa menm konnen o fon an, ou gentan ap rele marin, papi, manmi, sa vle di tèm sa yo yon moun ke w pa menm konnen, pa sipoze ap ancheri l konsa, ou sipoze chache yon ansanm de enfòmasyon ou menm pèsonèl pou konnen kiyès moun sa ye, èske moun sa ke w pral antame relasyon, èske se pa yon vòlè, èske se pa yon kadejakè, èske se pa yon tiyè de fanm. Konprann? Aktyèlman la gen anpil jèn timoun ki pèdi lavi yo nan sans sa. Dèfwa, ou konn wè jèn timoun nan ap renmen an kachèt, mesye a konn yon mesye marye, enben li menm kisa l fè? Lòske bagay yo pa twò bon lakay li, li oblije ansanm avè mesye marye a, epi pou l kapab sove yon pen kotidyen. Men lè w fè sa, avni w gaje. Li konnen gen bon madanm li, li pa pral janm trete w. Ou menm ou pral tonbe fè jalou, ebyen w ap pral tèlman pran baton, kote ou pa t panse a se la w prale. Sa di fò nou fè trè atansyon, medam, mesye, lè nou fèk rankontre ansanm avèk yon moun, fò nou chèche yon ansanm deleman denfòmasyon pou konnen ak ki tip de moun ou annafè. Se sa ki pral pwodui yon bòn relasyon lè sa w ap konnen ki konpòtman ou dwe genyen. Dèfwa, ou senpman fè sa pa foli, ou vin ou rankontre moun nan, ou pa menm chèche konnen kiyès ke li ye. Ebyen, se apre lè ou vin rive ofon, ou wè moun sa kòmanse ap ba w kalòt nan lari, ap derespekte w devan moun, li pa konn kòman pou l pale ansanm avè w. Sa vle di fò nou fè trè atansyon. Donk, nou sipoze fè trè atansyon pou nou kapab siveye sou jan de bagay sa yo. Paske lè w ap viv nan yon sosyete, se pa tout moun ki pral regade w byen lòske jan de aksyon sa yo pase pou yon moun ap bat ou ak pla sandal nan figi. Gen nan menm yo ki moun rive krache nan figi jenn demwazèl yo. Paske sa k fè sa, ou pa chèche moun k ap respekte w. Dayè, fi, se yon bagay ki tèlman gen valè. Sa vle di ou ta sipoze, lòske gen yon jèn gason k ap fè w lakou, ou ta sipoze enpoze w pou moun sa, pou ou ka valorize tèt ou. E lòske ou menm ou valorize tèt ou, se la ou pral jwenn valè. Konprann? Sa vle di, yon ansanm de eleman de enfòmasyon pou w chache avan w rantre nan yon relasyon ansanm avèk moun sa. W ap wè nou peze sou sa. Paske li trè enpòtan. Paske w ap wè gen plizyè ka. Kote ke ou wè timoun nan renmen ak jenn gason an, vrèman vre epi rive yon lè, li nan fè jalou, li kenbe li bat li byen bat jiskaske li tiye l. E sitou nou nan yon peyi ki pa gen jistis, lè sa granmoun nan ap kriye pou anyen. Men si tout fwa ke, a chak fwa ke jan de bagay sa yo repete nan kominote a, ou wè, lajistis te pini, li ba moun nan pèn nan ki merite a, w ap wè, menm si moun nan ta gen yon ide pou l fè sa, Ebyen li tap gon pè lakay li, pa tap rive bat ou jiskaske li tiyew. Lè sa, li tap gen, li tap fon frennen, wap wè plizyè ka. Pou mwa sa gen yon ka, mwa pase chak preske 4, 4, 4, 5 mwa toujou gen jan de ka sa yo. Sa vle di vyolans, vyolans pa sispann fèt sou fi. Etan done ke gen yon enstans ki rezève la pou defann dwa fanm yo, men yo enpwisan devan jistis Ayiti jan nou konnen kòman jistis nou ap mache, sa vle di moun sa yo pa janm rive pini tout bon. Konprann? Se vrèman enpòtan pou nou kesyone ak ki tip de moun, ak ki entansyon ou pral renmen ak moun sa, se sa k pral pwodui ki ansanm de bagay ke w gen nan djakòt ou pou w kapab fè relasyon sa avanse. Sa vle di, mesye marye yo, alòske moun sa li kapab madanm ou, Si pa egzanp ou gen yon dezi seksyèl pou madanm ou, enben moman sa li santi ke li pa ka reponn a bezwen ke w genyen an, se pa yon rezon ou menm pou w bat li, pou w fòse l fè sa. Sa se yon vyòl ke li ye. Sa vle di, gen yon pakèt vyòl ke nou menm nou komèt nan relasyon yo, ke nou menm nou pa teni kont de yo. Se vyòl ke li ye. Si pa egzanp moun nan di w non, ou fòse l, sa se yon vyòl. Sa vle di si toutfwa moun sa te vle, li te ka tradui w lajistis. Sa vle di fò nou fè trè atansyon. Donk li bon pou nou pale jan de sijè sa yo paske se sosyete ke n ap fè. Lòske n ap fè sosyete, li gen seri de bagay pou nou toujou kesyone, poze kesyon sou yo, pou nou kapab jwenn yon eleman de repons. Eleman de repons sa, se kapab yon eleman de repons k ap enstwi yon pakèt lòt moun. Konprann? Sa vle di, pandan ke w ap pale ansanm avèk yon moun, ou ka vyole dwa moun sa. Ou pale avè l nenpòt jan, ou reprimande nenpòt fason. Pa bliye, nan yon relasyon, se nou de ki ansanm. Sa vle di pa gen pyès moun ki rete ake youn. Men senpman, nou de moun, nou konbine ansanm pou nou fòme yon moun. Sa vle di, fò m gen yon maksimòm, men yon maksimòm de respè pou moun ke m ansanm avè l. Men lòske w montre moun sa w respekte, enben se la li menm li pral aprann ou respekte. Lòske m respekte w, w ap al aprann respekte. Konprann? Sa vle di gen seri de bagay pou nou pa fè nan relasyon yo. Dèfwa nou pa menm teni de kont de sa ke nou fè a, nou fè, nou vyole dwa moun nan nenpòt jan. Pouki se madanm ou, ou rele sou li nenpòt jan. Men konnen se yon vyòl sa ye. Sa vle di ou sipoze respekte moun sa. Lòske tankou pa egzanp moun sa la pou sèvi w, ou marye ak moun sa ou di pou jiskaske lanmò separe nou, ebyen ou gen yon ansanm de trètman ou sipoze ba moun sa. Lòske ou vini nan kay la, ou pa sipoze transfòme kay sa an tankou se yon prizon pou moun nan. Sa vle di, fè an sòt ke lè moun sa bò kote w, se dan lajwa li ye. Donk, il est vrèman enpòtan pou nou kapab pale de jan de sijè sa yo. Se jan de sijè sa yo pou enterese nou, yon ansanm de sosyete k ap viv nan lòt peyi kòman ou wè y ap mache, menm si gen de deriv ki rive tou, men pa bò lakay pa nou yo toujou pi kritik, nou toujou parèt pi lèd, pi sal. Se rezon sa, nou toujou fè efò pou nou kapab pote de sijè ki vrèman enstriktif pou kapab fòme jèn nou yo. Sa, m panse ke li trè enpòtan. Ou menm ki nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, fò w respekte dwa moun nan. Si moun nan gen yon bagay ke ou te bay fè pou ou, li pa fè l. Se pa yon rezon pou w fache, pou w rele sou li. Sa vle di ou sipoze respekte moun sa. Konprann? Dèfwa sikolojikman, moun sa konn twomatize anndan kay la. Sa vle di depi ou vini nan kay la, ou tèlman gen yon konpòteman ki pa nòmal, enben, se yon ansanm de vyòl, ou vyole dwa moun nan. Sa vle di moun nan gen yon ansanm de dwa ke li genyen. Ou pa sipoze vyole dwa l. Fò w respekte l. Sa vle di vyolans yo. Sa vle di yon pakèt tip de vyolans, men nou chwazi nou pale vyolans konjigal la. Sa vle di gen yon ansanm de konpòteman mari madanm ou sipoze gen anvè mari w, anvè madanm ou. Sa vle di lòske ou menm se yon modèl ou ye nan yon sosyete, ou sipoze bay dè egzanp. Pa itilize rezo sosyo a lòske ou te gen yon relasyon ou t ap antame ansanm avèk yon moun, epi ou pa wè lòske relasyon sa mal pase epi ou pran rezo sosyo pou denigre moun sa. Men si l te gen yon non ke m t ap bay sa, sa se yon mank de matirite. Nou bezwen matirite pou nou kapab jere pwoblèm yo anndan relasyon yo. Lòske nou gen matirite, gen se de bagay ki p ap pran lari. Lòske nou te wè de moun ansanm, ebyen n ap rete konsa nou pa wè yo ansanm, men nou pa bezwen pran rezo sosyo. Menm si m konnen se yon pant ki difisil a surmonter. Donk, il suffit que ou aprann sa k rele matirite nan yon fwaye pou kapab jere ti pwoblèm, ti feblès ke n genyen yo. Men si w konnen, pa panse ke lè w gen yon fwaye kraze, se lè w pran rezo sosyo a, ou pral jwenn solisyon, ou pral jwenn tristès k anvayi w, ou pral jwenn solisyon an. Non. Gen anpil moun ki ka konseye w, men se gen anpil moun ki pral kritike w. Sitou lè w se yon lidè nan yon sèk literè, nan yon kominote, ou sipoze yon modèl. Menm si de bagay ki fè w mal, menm si de bagay ki kapab koute w pri vi w, ou sipoze kenbe yo an sekrè. Ou pa sipoze divilge yo sou entènèt pou kapab fè moun wè kòman w te ye. Dakò? Li vrèman enpòtan. Nou se Pierre McDonald, prezantatè Show Kò, Show Kè. Show sa, se yon show. De jou an jou, nou wè show ap vin pi dous, pi jwaye. Ebyen, ke n toujou fè efò pou nou kapab pote jan de ti videyo sa pou ou, pou kapab enjoy li, pataje l nan gwoup, mete l sou stati, kòm tout fan nou yo toujou fè l la. Nou di nou mèsi anpil. E se sèl fason ou ka ede travay sa grandi, se lè w pataje l, ou fè yon lòt zanmi w wè l. Lè sa w ap ede travay la grandi. E nou konnen, mwen menm m fèb nan travay sa. Men ansanm nou pi fò. Epi n ap batay pou nou kapab rive pi lwen. E nou te pwomèt sa e nou fè l. Nou te di ke moun ki pa konnen kòman pou abòne sou chanèl Show Cœur, gad ti videyo sa epi w ap wè kòman pou abòne ak chanèl la. Men lòske ou fin gade ti videyo a, ou rive abòne a li, enben kite yon kòmantè di ke m rive abòne a chanèl la. Nou menm ki nouvo sou chèn sa, ou sou espas Show Cœur, pa bliye pandan ke w ap gade videyo a, kite yon like nan videyo a, pataje l, mete l sou stati w. Sa ap fè nou plezi anpil anpil. Se te zanmi w, Frè Donald, prezantatè Show Cœur, jodi a nou te vin pale pou ou vyolans konjigal. Nou pale anpil e si tout fwa nou ta pran site tout pwen ki genyen nan vyolans konjigal yo, nou pa t ap fini. Enben, n ap di w mèsi paske w pral pataje videyo sa, ou pral enjoy li, ou pral mete l sou stati w, ou pral fè yon nouvo fan wè Chanèl sa dekouvri, chanèl sa kap fòme jenès ayisyèn nan, enben nap kontan paske ou menm ou se yon pwomotè chanèl sa. Li gen yon jou nap fete ansanm. Je vous aime, à bientôt. Nap kwaze pou yon lòt videyo.